di m pa renmen, m pap di m pa renmen Izo. Men e pa poutèt Izo, e pa poutèt Izolan ki fè m bay tèt mwen non Izo a. Paske m konnen lan Barikad gen Izolan, gen Fantom, gen Dòti. Men lan Barikad pa gen Izo. E lan Vilaj yo di gen Izo. Ok. So e pa poutèt sa w te bay tèt ou non. Ou just bay tèt ou non Izo. Pou ki rezon w bay tèt ou non Izo an? Kote non sa soti? Èske non an soti nan vrè non w oubyen kisa ki te enspire w, kisa ki te fè w bay tèt ou non sa? Non sa, e pa moun E atis sa, atis sa li rele Shassy e li toujou sou entènèt la, jodi a li marye avèk Jimmy Danger tou, paske wap gade lyezon yo, wap wè se avèk Jimmy Danger li fè ekip, paske yo nan menm ekip, e atis sa rele Shassy. Laplanta, kisa w panse nan dosye sa, pandan ke nou pase men pran Kassoumi, epi Shassy li rete la, pèsonn pa di l anyen? Shassy se yon. Ou mèt avanse. Nou tande m? Wè, ou mèt avanse. Bon, Shassy, bon, tout moun konn kijan karyè Shassy kòmanse avèk yon bagay sex tape bay Izolan nou sonje. Bon, pa gen pwoblèm, ok? Se yon moun ki te trè nice, m pa konn ki bò, kiyès ki rale l nan linye sa a, l al foure kò l anba Jimmy Danger ki nan bagay gang. M pa konnen, efektivman vre, lè w gade koneksyon an, èske se pa Shassy ki fè Jimmy vin byen avèk Izo, èske se pa Jimmy ki fè ki konekte Shassy avèk Izo? So, m pa ka konprann bagay sa a. So, Shassy gen kesyon pou l vin reponn, paske m te wè l t ap onore, li te wè kòmsi li t ap amadwe Izo, kriminèl, asasen, vòlò, sal. Yo, Shassy gen pou l vin reponn pèp la kesyon. Paske sa k fèt la la, m pa di ba l bwa kale non. Non, m pa vle bay medam yo bwa kale. Men, se pou yo sanksyone yo, se pou yo pran sanksyon. Ann avanse. Didi, le cas de Shassy. Bon, e, ou wè la, mwen m prale yon lòt fason. E, genyen, gen de moun, e pa bliye Shassy gon bon bout tan li nan zòn nan la, gen de moun se entènèt la k ap mennen yo. Ok, lè m di entènèt la k ap mennen yo, yo chita lakay yo, yo pa gen yon 9 to 5, yo pa gen yon bagay serye y ap regle ak lavi yo, you know, yo chita, yo gen tan nan men yo, kote yon atis serye ta ka gen tan, k ap travay nan studio, ki konprann kisa sa vle di yon vi atis, pou l gen bagay serye pou l ap regle, featuring, travay, pou l soti mizik, pou l ta gen tan pou l nan chita, nan ranse sou entènèt, nan fè video call avèk yon nèg sal konsa. M panse se twòp tan. Manmzèl se yon kesyon de foli, mwen menm, mwen gade l tankou se yon.